Bonsoir, bonjour, mesdames et messieurs, et bienvenue lan Robert Show. Ankò yon fwa, bonjour, bonsoir, bienvenue lan Robert Show, show ke nou renmen anpil lan. Ebyen, mezanmi, se pa ni marye m pral marye, ni lan yon gradyasyon m prale, pa ditou, mwen jis te anvi abiye konsa jodi a pou fè emisyon an. Donk vwala, se tou senpleman sa. Jodi a nou pral pale de yon fenomèn, de yon bagay ki bay anpil pwoblèm, ou di mwens ki fè anpil pale anpil nan sosyete a, ke anpil moun gen pwoblèm avèk li, anpil paran pa konn kijan pou yo abòde li, pa konn sa pou yo panse de li. Nou pral pale de mastirbasyon. Mastirbasyon, isit pa bò lakay, lè y ap pale de mastirbasyon pou gason, anpil fwa yo pale de bat laponyèt. Mastirbasyon, oubyen yon gason k ap bat laponyèt. Men evidamman, pou fi, yo pa janm vrèman pale de bat laponyèt. M pa konnen kote ekspresyon sa a sòti, men nou tout Ayisyen nou konnen ke anpil fwa yo di sa pou gason, ke misye ap bat laponyèt. Epi, evidamman, gen mastirbasyon an tou ki trè prezan tou kay medam yo. Èske nou te konnen ke pifò moun, e sesi atravè lemond, kèlkeswa peyi a, ke pifò moun ap atravè lemond, a on sèten moman de la dire, a on sèten moman nan vi yo, e dèfwa tout nan vi yo, pratike sa ke nou rele mastirbasyon. Yo pratike mastirbasyon an divès fason, yo pratike mastirbasyon an pou divès rezon, men ofinal, la grande majorite de moun, ni fi, ni gason, pou yon rezon ou pou yon lòt, a yon moman ou a yon lòt, yo pratike mastirbasyon. Pataje, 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 Robert Show. Kisa ki mastirbasyon an? Ebyen, mastirbasyon defini kòm kèlkeswa fason ke yon moun fè, yon gason oubyen yon fi, pou eksite pati jenital li, pou pwokire tèt li plezi, li menm, yo rele sa mastirbasyon. Sa vle di, kèlkeswa fason yon gason manyen pijon li, manyen peni li, manyen grenn li, li ba tèt li plezi, li monte desann, li jwe nan pijon li, yo rele sa mastirbasyon. Mastirbasyon an dèfwa li abouti jiska lejakilasyon, m ta pral di jiskobou, sa vle di rive nan ejakilasyon. Dèfwa li gen dwa pa rive oubyen pa pwovoke ejakilasyon an, sa pa vle di ke moun nan pa mastibe tèt li. Se jis yon mastirbasyon ki pa rive jis nan bout li. Se menm jan an tou, yon fi ki jwe lan bouboun li, lan vajen li, yo rele sa mastirbasyon. Kèlkeswa fason ke li fè a, ke se woule l woule klitoris li, ke se yon bagay li entwodui anndan bouboun nan, li jwe lan bouboun nan, li eksite tèt li, li pwokire tèt li plezi, se mastirbasyon. Mentnan, kilè mastirbasyon kòmanse le pli souvan? E kisa k pwovoke mastirbasyon? Ebyen, mastirbasyon an jeneral, le pli souvan, li kòmanse ase jèn e li kòmanse, m kapab di, pa yon kiryozite ki gen lakay timoun nan, ke se yon ti gason, ke se yon ti fi, a yon sèten moman, sa vle di timoun nan pa bezwen ni janm tande pale de bagay konsa, ni janm wè de bagay konsa. Mwen menm pou kont pa mwen, paske m toujou renmen pran mwen menm an egzanp, paske kanmenm mwen fè anpil eksperyans nan anpil domèn, e m pa gen pwoblèm pou m pataje yo avèk nou. Donk mwen menm pa egzanp, premye fwa sa te rive mwen ke m t al dekouvri yon bagay ki rele mastirbasyon pa aksidan an tout inosans kòm yon timoun, mwen te gen 13 an. Alò, pa gen yon laj presizeman ke mastirbasyon an kòmanse. Se du cas par cas. Sa depan, sa depan de yon pakèt bagay. Imajine yon timoun tou piti ki wè paran l ap fè sa. oubyen ki tande pale de sa, oubyen ke yo montre l fè sa, evidaman, l a pral fè sa pi bonè. Gon lòt timoun menm ki pa janm ni tande pale de sa, ni wè sa, men yon bo jou, pandan l ap aprann konnen kò li, l ap touche kò li, tout pati lan kò l, menm l ap manyen zòrèy li, etsetera, e ke l al manyen bouboun li, oubyen l al manyen pijon li, e ke li santi yon sansasyon. Oh, ok. Li gade, li manyen, li chèche, li, oh, gade yon sansasyon. Epi se anpil fwa konsa ke mastibasyon an fèt pou la premyè fwa, se konsa mastibasyon an dekouvri. Donk se de fason pratikman, m ta di, inosant e aksidantèl. Pataje, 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 Robert Show. Alò, pa bliye, anpil fwa gen de timoun ou de adolesan k ap mastibe tèt yo e ke paran yo p ap janm konnen. Paske, ann antann nou, ke se ann Ayiti, ke se nan lòt peyi, li trè difisil pou yon paran jis mande pitit li, èske w konn mastibe? Oubyen montre pitit lan kijan pou l mastibe, men non. Se jis yon bagay ki rive prèske tout timoun, pifò timoun, ke nou okouran, nou menm paran, ke nou pa okouran, yo te fè sa omwen yon fwa deja, li mèt pa aksidan, yo manyen kò yo, yo pran sansasyon epi yo fè l. Mentnan kounye a, genyen ki vin devlope yon vis kote y ap fè l toutan, toutan. Nou menm kòm paran, m panse ke li enpòtan pou a yon sèten moman de la done, an nou di, yon timoun ki gen apeprè 13 an, gen de ti konvèsasyon pou nou gen avèk timoun sa, 14, 15 an menm, konvèsasyon un petit peu plus sérieux au niveau de sexe, au niveau de masturbation, fòk nou chèche yon fason nou bwose pawòl la, menm si se pa kesyon nou poze dirèkteman, men fò timoun nan konnen ke nou okouran de yon bagay ki rele masturbasyon, e ke ki gen danje ladan l, de tout fason, li gen danje ladan l, paske, an nou di yon tifi, pa egzanp, ki manyen bouboun li a men l sal, l ap mastibe tèt li a men l sal, ki foure dwèt li anndan bouboun li a men l sal, nou konnen ke sa ka devlope maladi, enfeksyon, de pwoblèm konsa. Yon ti gason kapab blese tèt li, kapab, anfen, se pa yon bagay, e menm o nivo de mikwòb tou, de tout fason. Donk, ni tifi an ni ti gason an, yo gen yon sèten danje lan afè de pratik mastibasyon. E se yon bagay ke pèsonn moun pa swete pou yon timoun antre ladan twò fò. Donk, se nou menm paran ki pou pa ba yo okazyon, ni pa montre yo, se nou menm ki montre yo endirèkteman, paske nou gon seri de bagay ke n ap pale, gen de bagay ke n ap fè, ki fè ke timoun nan al tonbe sou de bagay ki poko laj li, epi l al antre lan aktivite sa yo. Ebyen vwala, se tou sa ke m te gen pou nou jodi a lan Robert Show. M ap remèsye nou tout ki toujou gade Robert Show. Nou menm tou ki kòmante, m konnen anpil fwa gen moun ki kòm kòmantè, yo di felisitasyon ou bravo. Ok, mwen apresye sa, men m ta pi apresye si nou bay yon opinyon, yon kòmantè, nou pale, nou petèt pataje eksperyans nou, oubyen nou di yon bagay vrèman k ap itil lòt moun, m panse ke l ap pi bon. Epi evidaman, ke nou pataje pou lòt zanmi nou kapab wè, paske m panse se de bagay ki enpòtan. Donk, vwala, n a wè yon lòt lè pou yon lòt Robert Show!